Manman se pi gwo bagay yon moun ka gen nan lavi. Lavi pa fè tout moun kado manman. Piske yon manman se anlè ke l soti. Se Bondye ki ba ou moun sa a, ki pou pran w depi lè w nan vant, lè w sòti ki pou pran swen w. Donk nou gon fason spesyal, nou menm nan Rezo Tout Ayiti, atravè emisyon Ayiti Dabò ki pase tou lè dimanch de 3 zè a 5 è sou tout rezo afilye yo pou ane sa a, pou nou selebre manman 31 me 2020, pou n ba anpil manman anpil kado. Deba, pale de kado. Jisteman, e n ap salye tout manman yo e n ap di yo nan emisyon Ayiti Dabò e k ap fèt dimanch 31 me an a 3 zè de laprèmidi sou tout rezo afilye yo, nou pral bay chak manman 100 dola vèt. Kèlkeswa manman ki jwenn posiblite rele nan emisyon an, n ap ba yo 100 dola. Emisyon sa a, n ap gen posiblite ann Ayiti, e sitou manman ann Ayiti, pa manman Nouyòk, pa manman Kanada, pa manman an Frans, manman k ap tande nou ann Ayiti avèk Sendomeng, n ap pèmèt ke manman sa yo jwenn 100 dola. Y ap tande nou sou 94.1 Radyo Espas FM. Y ap tande nou nan radyo San Sousi ki li menm kouvri tout Kap Ayisyen ansanm avèk lòt zòn nan peyi a. Y ap tande nou sou radyo Tèt a Tèt nan Senmak. Radyo Tèt a Tèt. Alò w konnen, Anglad, se nèg Senmak mwen ye. M pa ta kapab ap pèmèt ke manman jwenn yon ti djodjo, ebyen pou m pa ta mete manman Senmak yo. Donk, depi yon manman kòmanse tande emisyon an a 3 zè sou frekans sa yo e sou rezo Tout Ayiti an ki li menm sou Facebook, sou live Tout Ayiti an, depi yo rele nan ki nimewo? Depi yo rele nan 32 09 92 92 ki se yon nimewo ki ann Ayiti, w ap nan biznis. Nou sèlman bezwen pou manman rele, pale ak nou, fè pitit ou pale avèk nou, di nou kòman w santi w, pou n pran nouvèl ou, kòman w ye. Paske nou menm nan dyaspora se fason pa n pou n kontribye avèk ou. Pou n di w kòman nou renmen w, kòman menm si jodi a gen kowona, menm si jodi a nou pa ka travèse ann Ayiti, men kè nou pa gen limit. Kè nou pa gen fwontyè. Se konsa pou n montre w kijan nou menm, nan Rezo Tout Ayiti, kòman Friends of Haiti, ki jodi a kanpe avèk nou, k ap bay omwen 40 manman 100 dola US. 40 manman 100 dola vèt depi w ap tande emisyon Ayiti Dabò apati de 3 zè. Alò, ann Ayiti, se sou frekans sa yo, 94.1 Espace FM, Radyo San Sousi, Radyo Tèt a Tèt, Radyo Leve Kanpe nan Plato Santral, e sou live tout Ayiti an. E answit, yon moun ka gen dwa ale sou www.touthaiti.com apati de 3 zè. N ap kòmanse tande emisyon an, lè nouvèl liy nan, ebyen, nan nimewo an Gladys sot bay la la ankò. 32 09 92 92, randevou a pa lòt. 32 09 92 92. Randevou a pa lòt. Dimanch 31 me, apati de 3 zè, branche Ayiti Dabò sou rezo Tout Ayiti, enben omwen 40 manman ap gen 100 dola ameriken. Objektif la se omwen deba pou n wè si n ka monte lan 50, nan 60. Men disi wikenn nan n poko konnen non, li ka plis. Men minimòm nou garanti 40 manman ann Ayiti ap gen 100 dola ameriken. Alò, nou konnen ke se fèt dè mè. Nou menm nou chwazi manman ann Ayiti yo pou nou fè plis jès, pi gwo jès la avè yo. Men nou pa bliye manman isit yo. Pou manman isit yo, alò nou p ap ba anpil, men manman isit yo, e nou pral pèmèt ke, paske nou genyen Power God Pest Control, ki li menm, non sèlman l patwone manman Ayiti yo, e li di, manman isit yo, 5 premye manman, 5 premye manman bò isit yo, ki rele, y ap gen posiblite pou yo gon kontra ki fè yo vin netwaye lakay yo. E ou konnen peryòd kowona a, Gen anpil moun ki ta renmen dezenfekte lakay yo. Power Guard Pest Control ap chwazi 5 manman e yo pral fè cleaning sa lakay yo. Pa bliye, Ayiti, chak manman ki rele Ayiti avèk Sendomeng, 100 dola vèt. 5 manman bò isit ki pral rele aprè, y ap gen posiblite pou yo jwenn kontra sa paske Power Guard Pest Control deside ba yon kout men. Fò n swiv emisyon an, epi nou ap bay telefòn pou manman isit yo aprè manman Ayiti yo fin patisipe pou yo kapab rele. Pa bliye chak manman se manman pa m, se manman Deba, se manman Gary, se manman Patrick, se manman nou tout. Ann pwoteje tèt nou, mete mas. Jodi a wè m la a, Deba avèk mas, mwen pa gen mas paske l genyen l. Men si Deba t ap pale san mas, m t ap mete l. Pa janm bliye kite mas nou. Paske lasante se richès. Nou gen 40 manman deja, minimòm, ki pral jwenn 100 dola ameriken. Pa bliye nimewo a pa lòt, 32 09 92 92 se nan nimewo sa pou rele. Men objektif la pa lòt, pou n wè si n te ka disi dimanch 31 me 2020 pou n bay 100 manman 100 dola. N ap tann ou, ou menm ki ta renmen patisipe avèk nou, ki nan New York la, ki ta vle ede manman an Ayiti yo, ki nan kowona, ki nan tout pwoblèm pou ede yo fete, n ap tann ou. Rive, ede nou pou n fè 100 manman fete avèk 100 dola ameriken. Se konsa tout Ayiti, emisyon Ayiti Dabò ap di tout manman bòn fèt, bòn fèt manman pou 2020 an. Bòn fèt manman, bòn fèt.